Vwala, nou gade majistra ki ap eseye avanse, ou konnen. Kiyès ki rete la? Mwen menm, manman. Men chanm kote nou te rete a. Men chanm kote nou te rete a. Nou pèdi tout bagay? Nou pèdi soulye, valiz, bagay lekòl an. Mwen kwè yo tout te mouri. Men kabann bagay bebe. Ki laj timoun nan genyen? 4 mwa. Lòt kote menm soti nan dlo, m oblije soti nan dlo pou m dlo. Ak tout sa m konnen m ka pran fredi. Men anndan. Ap dòmi. Gen kay la, men pa, e pa dèyè. Wi, pa dèyè a se dlo li ye toujou. Men dlo sa pa gen yon kote l ka pase pou l pèse pou l soti? Li pa konn. Men pa gen pèt o nivo de vi men, pa gen moun ki. Yo te vle moun tankou nou sa nou de ak rete nan lakou an, nou twa. Mesye sa te konn pran m ansanm avè dam sa ki te di a se vwazin li ye. Li te vle mete ansanm pou yo te retire dlo a men nou pa ka jwenn lè yo pran ansanm ak yo tout. Donk pa gen okenn kote yo pèse nan miray la, la se tankou lè la kote dlo a sòti menm. Avèk si gen lapli sèlman leve dlo leve dlo. Egzak sa k a. Konbyen tan dlo a genyen la? Dimanch la. Depi dimanch, depi dimanch la. Sa vle di depi dimanch nou ap viv jan nou wè dlo a la a? Antre dòmi, sòti al lekòl, konsa tout tan li fèt? Konbyen tan dlo sa pran pou l seche? Ou pa konnen? Konbyen tan? Premye fwa li rive konsa? Non, pa plizyè fwa. Sa vle di depi lapli tonbe e konsa li ye? Wi. Men nou poko janm jwenn otorite kòmsi ki vini la, se pou la premye fwa nou, se pou la premye fwa. Wi. Konbyen tan ou vin rete la? Mwen menm? Wi. A di m anpil tan. E kot tout moun ki ret nan lòt kay sa yo? Kote moun sa yo? Nan kote yo ye? Yo pa dèyè. Yo pa dèyè nan lòt kay ou di mwens? Ou ka mennen m kote yo? Wi. La, madam, mesye, nou di kote de Guy Malary, Guy Malary, e fini, konprann, Guy Malary, e se la nou ye. N ap gade majistra ki asepte fouye pou pye l nan dlo pou l kapab wè kòman pèp la li menm ye. Avèk pou bilan ke l bay la. Epi nou menm, n ap kontinye vizit yo pou nou wè kiyès ki viktim, ki kote ki inonde, ki èd nou ka ba yo. Non sèlman ki èd nou ka ba yo, epi mwayen tou nou kapab wè kijan nou ka jere zòn yo pou sa pa rive ankò, paske sa pa nòmal. Men sa la, majistra, moun yo pa ka ret nan dlo a la, non? Non, yo pa ka rete nan dlo. Donk nou pral gade. Nou pral mete moun yo nan abri pwovizwa. Egzakteman, nou pral gade pou nou wè kisa nou ka fè pou nou toujou nan bilan pou nou konnen konbyen moun ki nan zòn nan la, sitou nan lakou sa, pou nou wè kisa nou ka fè ansanm avèk yo, sitou avèk manman an ki gen ti bebe 4 mwa. Oh, gen ti bebe 4 mwa tou. Wi. Men anpil moun souvan pale, se premye fwa yo wè vizit yon majistra. Se yon detèminasyon, objektif yo te gen nan ajanda w menm pou toujou mache pi pre pèp la? Definitivman, paske nou menm, si nou responsab vil lan, tout moun ki nan vil lan, fòk nou wè kijan nou kapab pwoteje yo, kolabore ansanm avèk yo e ede yo lè yo bezwen èd. Aprè vizit sa a, ap gen lòt swivi ki fèt? Definitivman, definitivman. Ok, demwazèl. Fò nan lakou a tou. Sa vle di èd la li la pou fè sa paske nou pa ka viv yon sitiyasyon Wi, vwala, madam, mesye, se jan ke nou ap eseye gade la avèk nou an la. Se toujou nou nan seksyon Petitans, ki se twazyèm seksyon nan komin Kap Ayisyen. La nou twouve nou Gi Malari. Mwen moun ki konn Okap byen ap konnen ki kote nou ye la nan Gi Malari. Nou resevwa, nou rive sou yon fanmi ki ta sinistre, enben majistra a nan kad vizit li kontinye ap fè pou l dekouvri kote bagay yo pi grav, kote bagay yo pa bon an, enben se nan kad vizit sa ki pèmèt ke jounen jodi an majistra al dekouvri nan zòn Gi Malari yon viktim, yon viktim ki li menm sanse gen yon timoun 4 mwa e n ap eseye gade nan ki nivo lakou a li menm li ye, nan ki nivo bagay yo menm yo dejenere. te di ke lè w antre ke l ap fè yon konferans. Wi, li te di m sa. Ok, li te di m. Lè ke w ap gade sitiyasyon la pou moman la, fè moun sa, fè sa. N ap eseye gade kòman sitiyasyon an li menm li ye. Toujou se nan kesyon fini kounye e jan n ap eseye swiv, n ap eseye gade la. Se toujou. Pale pi fò. Pale pi fò. Nou pa kapab ankò. Nou pa kapab. Wè, pou le moman, menm kotizasyon n ap fè ak moun zòn yo. Kote ke yo pa kapab kotize pou nou wè kote nou ka jwenn yon materyèl pou yon majistra fè sa pou nou la. M gen kontak a ni kazèk la. Chak jou wi, chak jou m mete bra nan dèyè wi, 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 anyen pa janm fèt. M ale nan meri a, alepòk ou pa te la. M ale nan TPTC, m di w menm TPTC a rive ban m yon bourèt ak yon pèl. Sa vle di ke wè, nou vle yon chanjman nan zòn nan. Non, li enpòtan. Li enpòtan, moun pa ka viv konsa. E ou menm ki non ou? Mwen menm se Innocent Jean Osner. Klè. Pou la premyè fwa. E kisa w ap atann de majistra la? M ap atann tout sa k pozitif yo pou nou. Ki kote w abite la? Abite la. An e la w abite menm? Wi, la m abite. Ou menm pa gen okenn pwoblèm avèk dlo a? M gen pwoblèm avè l. Èske l pa antre anndan? Non, menm lè li pa antre anndan, men la tout moun ap fonksyone la, m fonksyone dlo. Konbyen tan zòn nan genyen depi l devni konsa? Monchè, gen bon de 3 ane konsa. Depi w tande lapli, bim! Gagòt. Imajine w, men lòtrejou la, yon moun mete 6 kamyon ranblè la. Li gentan. Non, li pa menm bon labou sa, nou pa bezwen ranblè la ankò. Se dekesman nou bezwen pou n jwenn kanal. Bon, menm di konsa, m ap arive fè menm kotizasyon. Gen 2 pèsonaj ki, youn ban m 200 dola ameriken, youn ban m 3000 goud. Kounye a se kay an kay n ap pran kòman nou ta pral lwe materyèl, paske chak lè nan TPTC, nan lameri, tout materyèl an pàn. Èske an atandan nou pa gen mwayen posib pou nou ta fè yon mwayen pou dlo a te ka koule, menm si alamen? Èske pa gen posiblite? Frè m, mwayen posib ki genyen, se ake men nou te fè pakèt ti mesye la. Nou k ba yo manje chak jou. Nou k ba yo dlo pou yo bwè. Ba m bezwen di w. Pèsonaj ke yo rele Sen Lwi a, nou te. Nou, mwen ak mesye Sen Lwi, nou pran angajman sa pou nou te fouye kanal la pandan yon semèn. Chak jou n ap ba yo manje, n ap ba yo bwè. Bonswa majistra. Bon, èske nou vrèman dan le bezwen? Wi. Tout moun nèt an jeneral. La se yon sitiyasyon ki vrèman, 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 vrèman donk deplorab pou nou k ap viv la. Donk, se byen. Majistra? Majistra bèl. Majistra bèl? Wi. Nou rekonèt l wi. Se madam Miami. E nou lè nou vini, nou tande se konsa. A bon? Se konsa. W ap konprann sitiyasyon an. Donk, nou k ap bay li. Ebyen nou pap rete twòp paske sa se vizit n ap fè. N ap jis fè vizit lan byen rapid epi pou nou wè ki swivi nou ka fè. Nou te byen kontan. Ok. Men wi. Dakò. Yon respirasyon fè respire fèt. Epi apre se pwoblèm nan antre, nou konprann. Ou menm e la w rete? Wi, se kay mwen. Ok. Kay ou rete. Machan Anjibèl ki ap mache de pòt an pòt pou l eseye gade wè kòman fanmi yo menm yo ye, kòman ou kapab, kòman dlo a, apre gwo lapli inondasyon ki fèt dimanch ki sot pase a, se gade la nou nan komin Petitans, ki se twazyèm seksyon Petitans, twazyèm seksyon nan komin Kap-Ayisyen, ebyen se la ke nou ye, e nou nan Gimalari, e se youn nan kote ki vrèman difisil nan nivo Kap-Ayisyen, e majistra li menm ki desann atè a, mete pye l nan labou, mete pye l nan dlo pou l wè kòman ke li menm li kapab rankontre moun yo, paske dèfwa gen de moun nan ki wont pale avèk majistra a, se anndan kay yo kache, men majistra oblije frape pou l kapab jwenn moun sa a, pou l kapab eseye pale avèk li. Lè w ap eseye gade nan ki nivo ke moun yo, yo menm yo sanse inonde nan zòn nan pa rapò ki kanalizasyon yo ki pa fèt, sa ki bouche yo bouche, sa ki poko bouche, yo menm fini ap eseye gade yon seri kalite tou dlo ki genyen nan zòn nan, w ap imajine w kòmsi èske moun sa yo vrèman egzakteman y ap viv oubyen yo p ap viv, men se konsa sitiyasyon an li menm li ye o nivo Gimalari nan twazyèm seksyon Petitans, moun sa yo rele zòn nan an global li rele Madlin.